louwe, sa louwe tout moun, sa louwe, sa louwe, sa louwe. E kòman nou ye? Men bawon nou an, men bawon de Poungwe. E mwen espere ke nou tout anfòm, nou te pase yon bon wikenn, epi nou pral demare, gen moun ki deja demare semèn nan, gen moun k ap dòmi toujou, gen moun ki pral leve, e pou n al demare semèn sa. Nou, jodi a se lendi 8 avril 2024. Kòm nou konnen, Radyo Bawon Entènasyonal, atravè Emmanuel Salomon, Bawon de Poungwe, toujou pote pou nou yon pwovèb kreyòl, yon langaj grandèt. Ebyen, jodi lendi 8 avril 2024, lapawoli grandèt ke nou pote pou ou, langaj danti an, langaj grandèt la. Ebyen, pou jodi lendi 8 avril 2024 la, machann chabon pa janm met kilòt blan. Toujou sonje sa. Machann chabon pa janm mete kilòt blan. Machann chabon pa janm pote kilòt blan. Machann chabon, se yon lapawoli, se yon parabòl, se yon pwovèb. Machann chabon pa janm pote kilòt blan. Machann chabon pa janm mete kilòt blan sou li. Ebyen, nou espere se lapawoli a rive sou ou e ou pral medite sou pwovèb la pou ka degaje e eksplikasyon ke w jwenn ladan l lan. Machann chabon pa janm mete kilòt blan. Se te zanmi pa w, Emmanuel Salomon, aka Baron de Poungwe, Radyo Bawon Entènasyonal. E nou remèsye w paske ou toujou pataje pwovèb yo, ou toujou pataje emisyon an, ou toujou pataje videyo sa a. E keseswa sou TikTok, keseswa sou YouTube, Instagram, Facebook, w ap toujou jwenn nou sou non Emmanuel Salomon, Radyo Bawon Entènasyonal, Bawon de Poungwe. Ebyen, nou kontan avè w, se yon plezi, yon kè kontan, e nou ba ou randevou pou yon lòt pwovèb jounen an, demen madi 9 avril la, si lanati kontan. Ebyen, n ap konseye w toujou fè byen, toujou fè byen toutotan w kapab. Toujou fè byen toutotan ke w kapab e n ap swete yon bon rekòt kafe a tout moun k ap fete, k ap selebre yon nouvo prentan e jodi lendi 8 avril la e nou ap swete yon bon rekòt kafe a yon fanatik, yon zanmi nou, yon fan enkondisyonèl Radyo Bawon Entènasyonal e ki rele Daniel. E Daniel pa t gen chans fè sa le 6 la, se te anivèsè w 6. Ebyen, e jodi a, nou fè l jodi a an reta, men nan non Radyo Bawon Entènasyonal, nou swete w yon bon rekòt kafe e nou pral fè l nan gwoup WhatsApp la e pou n kapab voye enèji pozitif pou ou jodi a e frè nou Daniel k ap fete e k t ap fete 6 avril yon nouvo prentan, yon rekòt kafe. Ebyen, nou kanpe la tout moun, randevou demen pou yon lòt pwovèb kreyòl ayisyen. Non pa m se Emmanuel Salomon aka Bawon de Poungwe. Nou se Radyo Bawon Entènasyonal.